up, guys? It's your girl Gitan. Mwen back avèk yon lòt bonm ankò. So, mwen back. So, you know, depi Gi nan kay la, kay la chanje, you know what I'm saying? Jodi a, ou konn de kisa m vin pale? M vin pale de Jovenel. M tande Jovenel la gon bagay Ayiti. Jovenel la gon bagay Ayiti. M tande ke tout stad yo, m tande Jovenel la gon bagay Ayiti, guys, m pa konnen si se vre, m tande l nan bouch moun. So, m anvi pataje l ansanm avè nou. So, m pral pale de Jovenel jodi a, ok? Jovenel, prezidan Ayiti an. So, Jovenel la gon bagay m tande, stad yo, depi yo pral fè kat elektoral yo, yo sipoze mete M dèyè nan kat elektoral la. Sa vle di, M nan vle di, like, whatever, like, men, you know what I'm saying? Like, I don't know, female, whatever, this, that. So, m pa konnen. So, m ta renmen konnen pou ki rezon ke misye fè sa. Ok, m pa kont li, li di ok, li aksepte sa pou de fi marye, ok, but afè pou di konsa ke pou lè yon stad pral fè kat elektoral li pou met M ladan, li pa sipoze met F ladan. Li pa fè sans, you know? Sa ale twò lwen, ok? So, sa pa anyen pou nan, ok, like, ou te ka di, ok, ou ka marye avèk fi ou vle, gason ka marye ak gason, whatever sa ou vle fè, ou fè l nan peyi an. But ou pa ka di konsa ke pou moun nan mete M devan bagay li, Jovenel kraze bagay la. Jovenel kraze bagay la. M di nou sa, Jovenel kraze li, no? Jovenel kraze li. Lè sa k fè manifestasyon fèt tout nan lari. Levanjil pwotestan yo ap fè manifestasyon, yo pa aksepte sa. But, nou pa ka fè anyen. Nou oblije aksepte l. Paske tout peyi aksepte l, poukisa Ayiti pa ka aksepte l? Gwo peyi, grand puissance aksepte l, then Ayiti pa ka aksepte sa. Sa pa anyen. But yon sèl bagay m pa vle Jovenel mete a, bagay stad yo, lè stad yo pral fè kat elektoral yo, yo sipoze mete M ladan. Li pa fè sans ditou, ditou, ditou. Paske nou fi, nou fi nèt, you know. Ou pa ka vin chanje nou ankò, you know. Nou gentan fi, nou fi nèt. So, yon sèl bagay, just kite jan nou ye a, you know, nou pa ka pral mete M devan avè nou. Sa vle di, Jovenel ou kraze li la, monchè. So, misye kraze li la, men so, li pa fè sans, paske pou al met M devan afè w, li pa fè sans. So, Jovenel te ka di, ok, pou stad yo, nou mèt kite ti F la, you know, kite ti F la, paske nou pa ka chanje, nou mete yon M ladan, mezanmi. Ah! Sa Jovenel t ap di moun la? Jovenel ap, I don't know, man. So, se sèl bagay sa m te pote pou nou. So, pa bliye comment, like, and then share video yo, subscribe, voye zanmi w vin subscribe channel mwen an, share video, nou p ap regrèt sa, e m gen lòt video k ap fèt souvan. And then, aswè m gon bagay m pral fè. L ap video ap, m ap poste video sa aswè a ankò, paske mwen konprann pral fè. So, m ap poste video sa aswè a. So, rete tann aswè, ok? Just rete tann. Rete tann. Bye.